Bonswa tout moun, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. Jodi a mwen pote yon nouvo videyo pou nou ki se. Avan ke mwen kòmanse, m ap di mèsi avèk tout moun ki abòne avèk chanèl mwen, ki pran tan pou gade videyo m yo, ki pataje videyo m yo. Sa fè m plezi, mwen di nou mèsi anpil. E si w poko abòne, m ap di w fè sa, ou p ap regrèt. Videyo ke mwen pote pou nou jodi an se, ou prete yon moun yon lajan, lè pou l ba ou l, li mande bat ou pou kòb lan. Men ma chère, tou ou engra anpil, hein. Ou mande m prete yon kòb, ou vini kote m w ap plenyen, ou bezwen tèl kòb prete. So, mwen menm, mwen gen kòb lan, mwen di w ke m ap prete w li, ou mande m prete, mwen di w ok, m ap prete w li. Men si ke mwen menm, mwen di w ke m ap prete w li, ou pran lajan m, ou di ok, ou pran lajan m. Men lè pou ban mwen, se pa jouman pou ap ban mwen. Se pa tout pale anpil ki pou genyen, paske lè ou t ap pran l lan menm pa gen pèsonn ki te konnen, se mwen avè w ki te konnen. Men lè w ap ban mwen tou, fò w ka ban mwen, se sèl mwen ki pou konnen. Sa bezwen anpil pale anpil, sa bezwen anpil joure pou ap di m vye koze, bagay sa yo. Epi, mwen menm, e si m te di non, m pa t ap prete w lajan? Di m byen, èske m te di w non, m pa t ap prete lajan, m pa gen lajan? E si m te di m pa gen lajan? So, mwen menm, so, m prete w lajan, men fò w ka ban mwen l. Se pa jouman pou ki pou tounen lajan pou mwen. Pou w engra anpil. So, m ap di nou sa ankò. Gen de moun ou wè ki vini kote w k ap plenyen. Dayè gen moun ou konnen yo deja, ou konnen depi moun nan prete lajan li p ap ba ou l. So, pa prete l lajan. Se mwen, moun konsa m p ap prete lajan. Paske lè pou ban mwen, se jou mwen ap ban mwen. Ou p ap ban mwen vre. Kounye a ou mèt nan nesesite mwen, se pa mele m w ap plenyen, se pa mele m. Sa pa gade m paske ou p ap ban m lajan m. Se prete, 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 bay se bay. Oh oh. Ou prete moun nan lajan, lè pou l ba ou se jouman pou l ap ba ou, pou l ap lave w nan tout lari. Poutèt yon lajan m prete w, lajan pa m nan ki pou kale m ankò. Sa p ap pase cheri. Mwen depi m konnen ke ou s on moun, lè ou prete w lajan, ou p ap remèt, an verite, an verite, mwen p ap prete w lajan m. Se pa lajan m k ap sove w. Paske fò w konnen lè w nan nesesite yon moun, li fè w charite a, li prete w li, fò w gen rekonesans sa. Gen moun ki bliye sa. Ou prete moun nan lajan, se jouman li vle ba ou, li vle sal ou nan tout lari, poutèt yon lajan ou prete l. Epi lè m t ap ba ou l la, ou di m ok, pa gen pwoblèm, w ap ban mwen. Kounye a kou m mande w li se jouman ke w ap ban mwen. An, bat ou sa a cheri, mwen ki t ap bat ou avè l. Oh oh. Kounye a lajan nan k pou kale m. Toulèka mwen di nou sa. Depi w konnen ke yon moun, li se yon moun ki renmen afè moun, lè w prete l afè w li p ap ba ou l, so, pa prete l lajan. Li te mèt ap plenyen jis kote afè gade l paske li p ap ba ou l ankò. Men moun konsa, m pa sansib pou yo. Oh, oh. M pa sansib pou yo. Paske ou prete moun nan lajan, li p ap ba ou l. Kounye a la, lè w prete l lajan, m te mèt te gen yon reyas, wi. Wè, yon reyas, wi. Ou mande m prete l, m p ap ba ou l paske m konnen ou p ap remèt mwen. Yon reyas, m ka achte yon pen. Wi, m achte 2 pen pou yon reyas. Yo ban mwen 2 pen. Kounye a la, pou w pa vle ban mwen, se jouman w ap ban mwen. So cheri, baton sa a, se mwen ki t ap ba ou l. Lè sa m pale nou. Si nou te kontan ti videyo sa, mwen di nou like, kòmante, pataje. Branche pou yon lòt ti videyo. Bye.